Bonjou tout moun, se Neria Mondésir. Donk m ap fè nou konnen ke gon fo tweet k ap sikile sou entènèt la, sou rezo sosyo yo, k ap denigre prezidan Dadou Jean Bart sou non m. M ap di nou ke se yon fo tweet li ye, se pa mwen. Donk, ça n'a aucune importance. Donk, se pa mwen menm. Se sa m t ap fè nou konnen. Donk, mèsi. Tchaw, tchaw. Men meyè fason nou ka konbat kowonaviris lan. 1, Rete lakay nou, pa sòti. 2, Toujou lave men nou. 3, Evite lonje lanmen bay moun. Frè m, sè m, kowonaviris lan, li reyèl. Nou pa k bay, nou pa k. Patizan, èske konsèy ou bay pou kowonaviris lan la, li valab pou tout moun? Wi, fòk nou respekte prensip yo. Ok, m konprann. Ou di 1, Rete lakay nou pa soti. E ti moun lari yo k ap dòmi toupatou nan kat kwen peyi a, bò ravin, bò fatra, e kisa pou yo fè nan ka sa? Ak kowonaviris lan? Humm 2, Lave men nou san rete, se pa vre? Jiskaprezan gen moun move lavi k ap viv bò ravin, bò ma dlo santi, bò rigòl. Nan ka sa, ki dlo pou yo lave men yo? Humm 3, Evite lonje lamen bay moun, pa vre? E pa sa w di? Nou chaje pòv nan peyi a, ki anpil nan peyi a. Si m pa lonje men ba yo, kòman y ap fè viv? Hein? E mesye dam nou yo ki nan prizon pil sou pil, souf nan souf la, nan ka sa, sa pou yo fè ak kowonaviris la? Hein? E ti machann nou yo k ap vann sou fatra, k ap dòmi sou fatra, k ap manje sou fatra, si yo pa pran lari a, lekòl pitit yo p ap peye, kay yo p ap peye, nan ka sa, kisa pou yo fè frè m? Pale avè m. Se moun yo ye tou yo egziste. Kisa pou yo fè? Gen mezi ki pran pou yo? Hein? Antouka, kowonaviris la li reyèl. Moun ki kapab oblije respekte konsiy yo. Rès yo, sou kont Bondye. Tande kri a.